Wi, bonjou e bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen se mwen sa ki vle bon ougan. Apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la. Tout moun konn sa l ye deja. Depi nou wè m parèt se bingo avèk mèt Deblay nou konn sa l ye deja. Pa gen dan k ap griyen. Jodi a m parèt an deblaye. Gade videyo a atal fini. Wi nan yon sèl boutèy m pral bwè avè yo. Nan yon sèl boutèy m pral bwè avè yo. Ti Jan o papa marinèt o, voye pale lakay pou mwen m nan mitan trèt yo. Nan yon sèl boutèy m pral bwè avè yo. Nan yon sèl boutèy m pral bwè avè yo. Ti Jan o papa marinèt o, voye pale lakay pou mwen m nan mitan trèt yo. Gade videyo sa atal fini fanatik mwen yo. E jodi a pa gen dan k ap griyen pa E menm ke nou pa vle sipòte m, mwen menm m la m toujou prè pou m travay avèk tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Jodi a nan New York, bingo! 37 74 44. Bing, chofe boul la. Gade videyo a atal fini. Nan Florida, 44 30 04. Bingo! Jodi a m parèt an deblayi, mèt deblayi, ok, m vin lage la nou. Nou deblayi la, nou blayi, ok. Bingo! Ok, boul frèlte nan nasyonal ki se 08 74 33. Baw! Ok, ok, nou menm ke nou pa vle sipòte moun sa ki vle bon ougan, mwen menm, m ap toujou kontinye travay ansanm avè nou, menm ke nou pa vle sipòte m, mwen m ap travay pou nou, ok. M mande nou 30 moun sipò, 100 dola, nou pa vle patisipe avè m. Ok pou 7 jiyè nou pa vle patisipe ansanm avèm mwen pral kite sa ok te gen 3 moun ki voye kòb ban mwen map retounen yo back ba yo paske nou pa vle sipòte mwen ok m pral fè travay la mache pou tèt mwen paske la plipa ayisyen gen renmen sipòte men gen pa renmen sipòte gen se piyay yo renmen men si nou wè mwen ap travay pou nou men nou ta mande nou sipòt Hein nou ta sipoze sipote moun sa ki vle bon gran apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la m di nou boul frèlte ki se 37 74 44 gad video sa a tal fini sou youtube ok pa neglije al fè fanmi chanèl youtube moun sa ki vle bon gran pou plis enfòmasyon. Ale dè pwofil TikTok la lap mennen nou al sou chanèl la dwat, se la nap jwenn tout videyo bòlèt ke nap lage menm ke nou pa vle edem, men m pap kite 30 moun fè 100 mil moun ap soufri, kap swiv moun sa ki vle wè ongan kap soufri. Si nou vle sipòtem, na fèm konnen nap ekrim nan 849 375 35 42 si se volonte nou pou nou kapab ede mwen pataje videyo sa nan tout gwoup wastap. A la pwochèn tchaw m ale. Pow!